Kòman vant mwen ap fè m mal mesye? Kèt, m gen twalèt wi menn. Kòm m tou pre kay Steve la la menn, m pral pase la. M pa konn si misye ap refize men m pral mande misye kanmenm. Kòm misye patnè m li ye, l ap jere m. Sa k ap fèt? Wa gen la baz menn, poze wi menn. Nou la menm non menn, gon twalèt la patnè m pase lakay ou la patnè m panse w ap jere m kanmenm frè. Ah monchè, avan yè ou vin la menn. Ou antre anndan twalèt la menn, ou fin twalèt menn, ou fè anndan santi menn, m pap ka ba w anndan pou al twalèt menn. Monchè menn sa w fè konsa menn, twalèt la prèske tout sou mwen menn. Ah zanmi w ap oblije twalèt sou ou, pase avan yè ou vin la, ou mande m twalèt, lè fini ou gate andedan menn, ou konnen chanm nan li tou kole avèk twalèt la menn, li pap bon konsa menn. Ah monchè, sa vle di w pap ban m twalèt la vrè menn? Non, m pap ka ba ou l menn. Ah monchè menn fon bagay mwen non menn, w ap kite m konsa vrè menn. Baz mwen m di w m pap ka ba w l, konnen si m tap ka ba w l, m tap ka ba w l. Konnen m pa gen lòt moun bò isi a la menn, e ou menm sèlman m genyen menn. Fon bagay mwen non zanmi, twalèt la ap tonbe. Baz mwen m pap ka ba w twalèt la menn, pase aprè w vin la w fè kay la santi menn. Nan gyèt mesye, gad on pete nèg a fè sou moun. Tonnè boule m baz, pito e kaka w te kaka sou mwen.